M ap salye chak frè ak sè m yo ki fè pati de platfòm evanjelik sa a, e se nan non Jezi ki gen tout pouvwa m ap di n Bondye beni n. Mwen kontan pou m kontinye etidye ansanm avèk nou nan liv Apokalips la. Jodi a, n ap abòde chapit 5 lan, ki gen ladan l 14 vèsè e ki ap dekri yon sèn inik. Chapit 5 lan, Jan kòmanse pou l di, li te wè nan men dwat moun ki chita sou twòn nan yon liv ki ekri andedan tankou deyò, epi ki klete avèk sèt kle. Nan etid pase yo, nou te deja bay eksplikasyon sou Sila ki chita sou twòn nan. Nan sans sa a, sa ki vin plis enterese n nan vèsè sa a, se men dwat, liv ekri anndan ak deyò a sèt kle yo. Nou mande Bondye pou l ka ilimine n pou nou leve so yo daprè sa ki ekri nan liv la. Bondye beni n. Nan liv Papa Bondye a, men, men, men dwat, men, vle di ekspresyon, manifestation de la pensée. Men vle di ekspresyon, manifestation de la pensée. E ma poste tout vèsè yo pou nou sonde ekriti ak ekriti pou nou wè sa ki di la. Men vle di ekspresyon, manifestation de la pensée. E liv la ki se Logos la, Vèb la, pa lòt, se Kris la. Ekri anndan ak deyò a vle di sa ki kache ak sa ki revele. Oubyen ankò, andedan sa ki kache, sa w pa wè a, ki se pòte espri pawòl la. E sa ki deyò, sa ki manifeste a, sa ki revele a, ki se pòte chè pawòl la. E sèt kle yo menm, sèt ki vle di plenitid, konpletid, ki vle di plenitid, ki vle di konpletid. E kle ki vle di kache. An gwo, nou ka di pawòl k ap di la, frè m avèk sè m yo, vle di ke liv la ka kache e li ka revele. An nou swiv pou n wè kòman sèn sa a pral dewoule. Bondye beni n. Wi, yon fwa ankò nou di Bondye mèsi e n ap kontinye ansanm. Sòti nan vèsè 2 pou rive nan vèsè 4 la, Jan ap kontinye pou l di li te wè yon zanj pwisan ak yon vwa fò. Li t ap di, Kiyès ki kapab louvri liv la epi leve li leve kle ki sou li yo? Kiyès ki kapab louvri liv la epi leve kle ki sou li yo? Lè sa Jan di, Pèsonn, ni nan syèl la, ni sou tè a, ni anba tè a, pa ka louvri l, pa ka gade l. Jan di li pete kriye dèske pèsonn moun pa t kapab. Frè m avèk sè m yo, an nou leve so ki sou pawòl sa yo. Zanj pwisan an, zanj pwisan an pa lòt, se Kris la, k ap pale byen fò, lapawòl k ap pale byen fò e k ap di pa gen moun, pa gen pèsonn moun, ni nan syèl, ni sou tè, ni anba tè, ki ka gade, ki ka louvri ak gade liv sa a. Wi, frè m avèk sè m yo, jan nou wè sèn sa a ap di nou an, li montre nou nan syèl la tankou sou tè a, pa gen moun ki ka louvri ak gade liv sa a. E kòm liv la se pawòl Bondye a, sa vle di pa gen moun ki gen omnisyans nan syèl tankou sou tè. Nan syèl tankou sou tè. Pa gen moun ki gen omnisyans nan syèl tankou sou tè. Konsa, nan vèsè 5 lan, youn nan vyeya yo di Jan, Pa kriye, paske Lyon tribi Jida a, pitit pitit David la, li te gen batay la pou louvri liv la ak kase kle ki mare l yo. Nan vèsè 5 sa, frè m avèk sè m yo, montre nou aklè ke se Jezi sèl ki posede omnisyans nan syèl tankou sou tè. Konsa, li se Bondye. Se li menm sèl. Konsa, li se Bondye. E se menm ide sa ki degaje nan vèsè 6 la, lè yo wè yon ti mouton ki te la tankou sakrifye ki genyen sèt kòn a sèt zye. Frè m avèk sè m yo, imaj ti mouton an se imaj ki plis repete nan Bib la. Men nan Jan chapit premye vèsè 29 ban nou yon reprezantasyon dirèk ke se Jezi ki se ti mouton an. Chif 7 la, nou konnen li deja, se plenitid, konpletid. Kòn, ki vle di pouvwa, pwisans ak otorite, e zye, ki vle di limyè ak konesans. Konsa, ti mouton sa a genyen tout pouvwa, pwisans, tout otorite, tout konesans. Frè m ak sè m yo, pa gen de, pa gen twa, li inik, li se Bondye. Li se Bondye. Lè nou rive nan vèsè 7 la, Jan di, Ti Mouton an te vini, li pran liv ki te nan men dwat sila ki te chita sou twòn nan. Wi, frè m avèk sè m yo, nan imaj sa a n ap gade la a, kite m di nou, pa genyen yon ti mouton ki ale pran yon liv nan men dwat moun ki chita sou twòn nan vre. Bagay sa a s on imaj ki vle di ke se ti mouton an, asavwa Jezi, ki gen panse a, ki gen pawòl la. Kidonk, se ti mouton an ki pral manifestasyon, ki pral ekspresyon pawòl Bondye a. Kidonk, pawòl la se Jezi. Liv la se Jezi. Toujou sonje sa, li ekri anndan tankou deyò. Nou te eksplike w sa deja. Nou te eksplike w sa deja. Anndan, sa w pa ka wè a, lespri a, li rele l Papa. Deyò a, sa w ka wè a, sa ki manifeste a, li rele l Pitit, li rele l Ti Mouton. Se li menm ki pòt pawòl la. Wi, frè m yo, Jan ap kontinye pou l di, sòti nan vèsè 8 la pou rive nan vèsè 14 la, lè Ti Mouton an te pran liv la, kat èt vivan yo, ansanm ak 24 vyeya yo, te lage kò yo devan Ti Mouton an pou ofri l yon adorasyon ak priyè. Epi yo t ap temwanye yon gratitid pou travay li fè pou tout pitit li yo atravè tè a. Yo t ap adore l nan nivo ki pi elve a lè yo t ap ofri l plenitid, konpletid adorasyon an nan sèt tèm adorasyon majè a. Yo t ap itilize sèt tèm majè adorasyon ke Bondye sèl ka pran. Yo t ap di l, 1, Li pwisan, li gen tout pwisans. 2, li gen tout richès. 3, li gen tout sajès. 4, li gen tout fòs. 5, li gen tout lonè. 6, li gen tout glwa. Epi 7, li gen tout louwanj. O, ala bon sa bon, frè m yo! Kòm nou te deja leve so sou kat èt vivan ak 24 vyeya, nou pa bezwen tounen sou sa. Men nan sèn n ap wè la a, ti mouton an ki gen sèt kòn, ki gen sèt kòn ak sèt zye a, kote ti mouton sa a o ap resevwa plenitid ak konpletid adorasyon nan sèt tèm majè, pwisans, richès, sajès, fòs, lonè, glwa ak lwanj. Ti mouton an t ap resevwa nivo adorasyon ki pi elve a. Nan sans sa a, frè m avèk sè m yo, ti mouton an pa lòt, ti mouton an se Bondye. Dans les versets 13e et 14e, des quatre coins des cieux et d'une extrémité de la terre à l'autre, l'agneau reçoit une adoration dont il est digne de recevoir, et ceci pour l'éternité. Ainsi, mes frères et sœurs, s'achève le chapitre 5. Frè m, sè m yo, nou espere ke etid sa a te pwofitab pou ou, te pwofitab pou ou, li te pwofitab pou tout pitit Bondye yo. Nou di Bondye mèsi e nou espere pa twò lontan tounen ankò pou chapit 6 la. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab beni nou. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Amèn.